Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou ankò pou videyo jodi a. Jan ou konnen l deja, 26 oktòb ap fè Teknoloji an Kreyòl 2 zan. 2 zan depi nou fè konesans ansanm avè w, 2 zan depi n ap pataje kontni ansanm avè w. Se poutèt sa, nou gen kèk zanmi avè nou pou mwa sa a ki deside pataje konesans yo ansanm avèk ou. Donk, rele yon zanmi pou n kapab aprann ansanm. Jodi a, nou gen plezi pou n gen ansanm avèk nou Anthony Junior, ke m p ap di tout non l. Ou kapab konnen l sou non sa a, Tony Touch. Se li menm ki pral pataje konesans li ansanm avè w. Ann gade. Men Bondye. Yeah. Alèz. Bon bagay. Yes. Nou clean la. Kòman nou ye tout moun? M espere ke tout moun anfòm. Jodi a, nou pral pale de 8 bagay oubyen 8 ti teknik oubyen 8 tips ke on moun ou ka konnen, ou dwe konnen pou ka fè foto oubyen videyo avèk telefòn ou. Rete la, ret branche. Kòman nou ye tout moun, m espere ke tout moun anfòm. Mwen menm mwen se Sinclair Anthony. Tony Touch, tout moun konnen m sou non Tony Touch. Mwen se fotograf, videograf, mwen filmmaker tou. Poukisa? Paske mwen reyalize plizyè short movie deja. Jodi a nou la ansanm avè m se pou nou ka di Teknoloji an Kreyòl avèk Sofia bòn fèt. M espere ke tout bagay ap byen pou yo. Mwen byen kontan ke yo gen 2 zan, 2 zan kote y ap fè anpil bèl travay, 2 zan kote y ap aprann moun on seri de bagay. M pa gen 2 zan depi m rekonèt Teknoloji an Kreyòl, men pou ti bout tan ke m gentan gen teknoloji an kreyòl nan djakout mwen, gen anpil bagay ke mwen aprann. Ankò yon fwa, Sofia, kontinye travay la, bon bagay, avanse, pike devan, pa gad dèyè. Yo, m pa konnen. Bon, nan non tout moun, m ap di konsa ke nou renmen w. Jodi a la nou la ansanm avè m, se pou nou aprann 8 bagay ki pral pèmèt ou fè pi bèl foto oubyen pi bèl videyo, oubyen pou m di n pito ki ka amelyore foto avèk videyo ke w ap fè avèk telefòn ou. Premye bagay la, siye lens ou. Se yon bagay ki tèlman senp, se yon bagay ki tèlman raz. Mwen konnen moun ki chanje kamera telefòn yo jis paske kamera telefòn yo pa fè bèl foto. Pandansetan, on ti wipes, ok, on ti twal pwòp epi w annik siye l epi sa w tande a, tout bagay gentan pase byen rapid. Dezyèm bagay pou yon moun konnen avèk telefòn ou, pa itilize zoom elektwonik ki gen nan telefòn nan. Non. Poukisa? Paske lè w ap itilize zoom elektwonik ki gen nan telefòn nan, li vin deteryore imaj la. Paske chak fwa w zoom, li avanse, piksèl yo parèt gaye, imaj la deteryore. Si w bezwen fè yon foto prè pou yon sijè, yon moun, yon bèt, oubyen m pa konnen, yon pwodui ke w genyen, oubyen si w bezwen fè yon videyo tou, pa itilize zoom elektwonik lan. Fè sa k pi senp lan, jis avanse vè sijè a, epi sa w tande a, tout bagay ap kòrèk, w ap gen yon pi bèl kalite imaj. Twazyèm bagay la, bliye flash ki gen nan telefòn nan. Lè m ap di n bliye flash ki gen nan telefòn nan, kote m ap montre nou. Ban m fè l pou nou, ban m fè l pou nou. Nan. Bliye sa. E lè m di n bliye l, bliye l. Dezavantaj flash sa a genyen, se ke lè w itilize l, li vin mete yon limyè ki di sou. Dezavantaj flash sa genyen, se ke lè w itilize l, li vin mete yon limyè ki di sou sijè a. Li vin mete yon limyè ki di sou sa w ap fè foto a. Bagay ki pi senp lan, itilize nenpòt lòt sous ekstèn de limyè. Swa yon limyè ke w achte 10, 15, 20 dola ou mete sou sijè a, swa yon ti ring light, oubyen parèt bò fenèt, parèt yon kote ki gen limyè, fè foto ansanm avè l. Wi, m konnen ke nou pral di m, e si li lannuit, kòman w pral fè fè foto avè l? Gon seri de ti ring light mwen kwè ki genyen kote ke ou ka mete sou telefòn ou. Se yon seri de ti limyè selfie yo ye. Yo pa vann chè. Toujou 5, 10 dola ameriken. Monte sou Amazon, jwenn yo, achte yo. Sa ap pèmèt ou ogmante kalite videyo la oubyen kalite foto la, jis pou pa itilize flash ki gen nan telefòn nan. Paske flash ki gen nan telefòn nan, se vre, li limen, men li pa bon pase sa pou itilize si w ta bezwen fè foto ki bokou pi pwofesyonèl. Woy, m gaye. Li pa bon, si w ta bezwen itilize, li pa bon, si w ta vle fè foto avèk telefòn ou an paske limyè sa vrèman, vrèman, vrèman pa enteresan. Katriyèm bagay la, itilize grid ki nan telefòn ou an. Lè m di w itilize grid ki nan telefòn ou an, se griyaj la. Bon, sa pral depann de nan ki lang ou met telefòn ou an. Griyaj, griy, grid, itilize l. Li pral pèmèt ou byen konpoze imaj la. M panse nan lòt videyo nou ka pale de sa k rele konpozisyon de limaj nan lòt videyo. Men, pou m ban nou l byen rapid, lè nou itilize griyaj la, grid, jan n sot ap di l la, li pèmèt ou byen santre sijè a, li pèmèt ou byen mete sijè a nan mitan. Se kòmsi ke an pran de men m la, se grid la, men sijè a, epi tou m annik pran l mete l konsa. So, li pèmèt ou byen santre sijè a, ki pral pèmèt ou, lè yon moun gade foto a oubyen videyo w la, li pral di kèt, misye byen plase, oubyen kèt misye konn sa l ap fè a, oubyen eskize, manmzèl konn sa l ap fè a tou. Se ki vle di, itilize grid la, paske l ap better, l ap better pou nou, pou n byen plase sijè a. Senkyèm bagay, si w ap fè foto avèk telefòn ou oubyen on videyo, si se yon bagay w al fè, bon, ok, ann pran l sou foto sèlman. Si w ap fè foto avèk telefòn ou pou ou sèlman, itilize mòd pòtrè a, se ki vle di lè telefòn nan kanpe. Men si w ap fè foto ou menm avèk plizyè lòt moun, ok, itilize an mòd landscape, se ki vle di lè w pran telefòn nan, ou mete l kouche. Poukisa? Lè w mete l an landscape, sa pèmèt ou vin pran plis moun, sa pèmèt ou pran plis espas, sa pèmèt ke tout moun antre nan foto a, konparativman avèk si w t ap pran l ou te mete telefòn nan kanpe, ki se mòd pòtrè a. De mèm pou an videyo, si w ap fè yon videyo, si se pou Instagram Reels, si se pou videyo pou story Instagram ou, oubyen pou story Facebook ou, ou ka fè l an pòtrè ki kanpe. Men si ou pral itilize videyo sa nan yon lòt kad, ou pral itilize videyo sa pou nou pa egzanp sou yon software tankou Adobe Premiere Pro, oubyen sou Final Cut, oubyen m pa konnen ke ou ka pral itilize videyo sa pou yon lòt aktivite, petèt gen dwa se yon dokimantè w ap fè, oubyen pe enpòt sa li ye a la, itilize mòd landscape la. Poukisa? Paske lè w pa itilize mòd landscape la, ou voye l an pòtrè, ou pral vin gen 2 bar sou kote a ki pral vin parèt nwa, e ki p ap vrèman estetik ditou, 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 ditou nan videyo a. Sizyèm bagay ki genyen nan telefòn se dezavantaj e avantaj. Dezavantaj ki genyen nan telefòn, se ke se yon telefòn li ye. Yep, paske dèfwa ou limite ansanm avè l. Men avantaj ki genyen ladan l tou, se ke se telefòn li ye tou. Li vin pral pouse w vin chèche mwayen pou ka kreye plis, pou ka kreye lòt bagay, pou ouvè lespri w, pou ka wè lòt bagay ke lòt moun pa wè. Tou sa pou m di w kisa? Chak fwa w pral pran yon foto, pa bliye ke se yon telefòn ki nan men w. Eseye panse a yon lòt ang. Ou pa oblije fè foto yon moun, moun nan li kanpe, li ranje figi l, non. Eseye yon lòt ang. Mwen menm mwen fè sa tout tan, tout tan, tout tan. Chak fwa m pral fè yon foto, mwen toujou di tèt mwen, ban m pran 5 segonn a 10 segonn, e si m chanje ang? Nou mèt kwè sa m di n nan, chak fwa m reflechi konsa, e m pran 5 segonn a 10 segonn mwen chanje ang, yo guys, s on lòt bagay totalman ke m fè avèk telefòn mwen lè konsa. Setyèm bagay ki genyen, sa se pou moun k ap fè videyo avèk telefòn. Pa bliye ke jodi a nou t ap pale de foto e videyo avèk telefòn melanje ansanm. Setyèm bagay la se itilize yon mikwo. Sorry, m t ap gad si mikwo m lan mache. Se itilize yon mikwo pou w ka pran bon son. Imajine yon DJ k ap byen jwe. Nèg la konnen l ap byen jwe, men nèg la pa gen bon son. Piblik la pral di yon grenn bagay. A, misye pa bon, misye ap voye tenten, a, misye anraje, misye pa konn jwe. Pandansetan, se son an ki pa bon. Enben, son e imaj fè on sèl, guys. Plen bagay ke w ka itilize. Gen ti mikwo kravat ke w ka konekte sou telefòn nan. Oubyen, mwen aktyèlman la gen yon seri de nouvo mikwo ke on moun ou ka pran, ou ka achte, ke sitou pou moun ki gen iPhone yo, ke w ka pran, ou ka konekte l nan lighting port la, epi son an ap kòrèk. Plen mikwo. Itilize mikwo, sispann pran son ki dirèkteman de telefòn nou an pou n ka fè videyo ansanm avè l. Son yo pa bon. Itilize mikwo ki fèt pou sa. Uityèm bagay. Uityèm bagay ki genyen lè w ap fè videyo oubyen foto avèk telefòn ou, se stabilite. Itilize yon trepye. Imajine w ke w ap fè yon foto pou tèt ou. Ok? Ou pa gen lòt moun ansanm avè w, telefòn ou nan men w sèlman. Olye w pral eseye mete l sou yon bout bwa, olye w pral eseye mete l yon kote kanpe, jis gon ti trepye. Sa ap pèmèt ou pa annuiye moun, 1, sa ap pèmèt ou tou pou telefòn ou tou an sekirite pou l pa sot tonbe, paske ann admèt yon bagay, ou pa ka achte yon telefòn pou 2, 300, 400 dola ameriken epi tou jis pa megad oubyen pa neglijans w al pran l ou depoze l, oubyen jis pa lanmou pou foto w al pran l w al depoze l yon kote epi sa w tande a pou telefòn ou kraze. Non, sa ap fè m mal anpil. Itilize yon trepye, pe enpòt ke ou ta pral fè foto a pou ou, pou moun, toujou fè yon jan ou gen yon ti trepye. Yon lòt bagay ankò sitou pou videyo, itilize trepye a vin trè, trè, trè enpòtan. Paske nan pwen bagay ki pi raz e ki pi mal lè ou gen yon imaj k ap souke. W ap pale a moun nan, telefòn ou kenbe nan men w konsa, w ap, non. Itilize yon trepye ankò, jis mete l, stabilize imaj ou, stabilize telefòn ou, epi n ap wè tout bagay. Gen 2 dènye bagay sa m ap di nou an ki sipè enpòtan. 1, itilize mikwo. Dezyèmman, itilize yon trepye pou ka stabilize imaj ou. Mete limyè, sispann itilize zoom, siye kamera, siye kamera w, sa sipè, sipè enpòtan. Mòd pòtrè, landscape, so m panse ke nou pale de tout bagay. Se mwen menm, Tony Touch, m espere ke n ap wè yon lòt lè ankò, nan yon lòt videyo ankò. Ankò yon fwa, Sofia, bon bagay, bon travay, kenbe la, kontinye avèk teknoloji an kreyòl. Ou fè tout moun fyè, ou fè fanmi w fyè, ou fè pitit ou fyè, ou fè nou tout ki nan kominote kreyatè yo fyè. Bòn fèt ankò teknoloji an kreyòl, n ap wè yon lòt lè.